Record. This is for all the businessmen in the city, nigga. Yo, Baby on the beat, nigga. That's how we ride. Yo. Jerry! Bon, sa l ap fè la? Baby! Baby! Chéri! M pa gen kontwòl ou menm non, tann dat m pe rele w la ou pa janm vini. Ou t ap rele m bebe? Bon, sa l genyen l bèl konsa menm? Bon, ou konnen cheri, m bèl pou ou konnen. E ou k ap fè m bèl. Wi, se sa l ye, se sa l ye. De jou an jou, m wè w vin pi bèl nan kay la. Bebe, ou konnen fò m fè tèt mwen bèl pou ou. Non, m konn sa, se sa l ye. Se poutèt sa m pe depanse tout sa m genyen. Ou konprann mwen? Paske pou la, ou konnen fò m toujou bèl nan. Non, se sa l ye, natirèl. Bon, poukisa w konnen m rele w la? Ou konnen, jodi a se yon gran jou li ye pou nou, ou konprann mwen? Vrèman? Sa k fè kè w kontan konsa menm? Ah, bon, tèt ou genlè pa la. Non cheri, enben esplike m. Ah, bon, m wè tèt ou pa la vre. Bon, depi lòtrejou m te di w m gen pou m siyen pansyon m nan. Ou pa gen tèt vre non. Men cheri, se pa fòt mwen, ou konnen lòtrejou moun Ayiti ap pede rele m, manman m malad tou. M poko ka fè anyen pou li non. Bon cheri, pa okipe w, m ap rezoud tout bagay, paske m di w se jodi a la m gen pou m al, pou m soti la m al siyen pou kòb la, kidonk la lè m vin la tou de pòch mwen se pou ou yo ye. M konnen cheri, enben, si w p ap fè anyen la, ale. Non ale m prale, men chak m tèlman ap gade w, kidonk la m pa anvi soti non. Non cheri, fò w soti, paske m bezwen kòb yo. Wi se sa l ye, se sa l ye, men pa gen pwoblèm non. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Ou konnen senti a yon ti jan bagay. Ah, fuck, man. Gen mafya. Anfòm, man. Ak di men. Sa k gen w vin la tris konsa, men? Sa k pase? Monchè, men, ou konnen m pa fyè de vi n ap mennen an la. Sa k pase menm, mafya? Monchè. Yo, men, m anvi sispann sa, men. M anvi sispann jwe wòl pasaje pou moun, men. N ap pase machandiz pou moun, epi nou menm la n anvi viv, nou pa ka viv, men. Non, ou konnen sa, mafya, nou p ap janm ka pran sa, mafya. Ah, monchè, pou sa menm, m te nan lari a la, men m di nou m oblije antre, men, pou m vin pale ansanm avè w, men. Fò nou gon plan, men. A di yon jou fò nou ka bòs tèt nou tou, men. Alèz. Jan vi a bèl lè nèg gen kòb, man. Yo. Imajine w, men, nan men nou gen yon de twa milyon n ap vire, men. Byen rapid. Ou konnen enstans la pa lòt enstans. Ah, monchè, tout fanm t ap sou nou, men. Alèz. Sa k gen menm? N ap kanpe nan dil. Monchè, m gon plan, men. Ki plan w gen menm, mafya? Pale fò, met fò alèz, mafya. Pale avè m. Ou vle tande? Men sa nou pral fè. Sa ap jwe ak kòb, men. E nou pa gen kòb, e fò nou jwenn kòb, bro. M gon patnè m, men, ki rele FKL, men. Misye gen yon seri de gran bòs l ap viv avè l. Sa vle di m pral pale ak misye la pou l prezante nou kèk gran bòs. Sa vle di n ap pale ansanm avè nèg yo, nou fè dil la avè yo, sa vle di nou menm n ap fè tchèk kòb avan, epi nou fè echanj avè nèg yo, epi lè sa menm, n ap gen nèg k ap vann pou nou, n ap gen kontwòl vil la tou. Sa w panse? Yo man, ebyen ou konn bagay yo deja freo. Pa gen lòt bagay ke deal pou n jere enstans sa yo freo. Paske wè mwen pa bò kote pa m freo, m pral fè tout mwayen posib nèt pou mwen kòman m ka jere sa. E sa m ap tann nan men w menm? Wi li l ye mafya, paske l pa lòt, paske m pral fè w konprann yon bagay, e deal ki pou fè w pase pi rapid. Ou Pou jere enstans yo byen rapid mafya. Alèz man. Paske konsa n ap ka gentan jwenn pil kòb, nou ouvè kò nou, nou relax nou, bagay la, konsa n ap pull up nan street byen. N ap anba je yo, y ap gade nou, e wè y ap wè n ap byen pase mafya. Paske li l ye. Konprann? Monchè, ou fè m kontan, man. Yo, pa pale mafya, nou va jere tout enstans sa yo byen rapid. Yo, kòman misye rele ankò mafya? Oh man, FKL monchè. Yo, ou panse misye ka jere bon deal? Ah monchè man, misye ap depòte yo misye ap vire man. Shit. Ok, ok. Wè, m pap baw manti, piti sa gen anpil respè pou mwen bro. Alèz. Depi m tcheke misye, ou mèt kwè m man, m ap sot ak kontak yo. Byen rapid. Lòt semèn nan la man, nou sipoze ap vire sou 4 wou nou papa. Byen rapid. Monchè man, m kontan m te kwaze w man. Oh freo. S on frè pou lavi man. Lavi a e konsa l ye. Byen rapid man. Gen ti fleng mwen la tou mafya. Ah monchè, poze bagay sa monchè. Fè tout bagay yo byen rapid, byen rapid, byen byen rapid mafya. Wè pou frè a. Talè, talè, talè freo. Alo? Ak gen menm lè di. Wi cheri kòman w ye la? M anfòm e ou menm? Ah bebe, granmoun nan fenk sòti la. Ah granmoun nan pa la menm? Oh ak gen, enben m ap pull up sou ou byen rapid. Enben ok cheri, m ap tann ou wi, m ap tann ou byen rapid pou w rive sou mwen nan kay la ok. Enben ok cheri, dakò. Yo frè, mwen lage lady a banm bri mafya. M swete tout sa nou di la menn ou pran o serye bro. Yo, tout bagay la sou kèm mafya, tout bagay la. Ap jere tout bagay byen rapid. Ebyen bro, met manzè cho pi jere tout bagay bro. Sèlman fè pridan men pa kite granmoun nan ba w kay manzè non. Yo, map jere tout bagay mafya, nou konn kijan mafya vire nan street deja, granmoun nan al te mèt te gen gran dyab. Li pa ka gen bro. Ebyen bro, map fè swit la map vire bro. Yeah. Bro, avan 5 è, avan 5 è fò n kwaze la bro. Yo mafya ou konnen fòm lage byen rapid tou anbyen menn. Yo nap pale menn anpil love freo jere tout bagay mafya. Pa pale. Dan alèz wi. Money nigga, m ap fè money nigga. Mwen pa gen tan pou haters ka pale m ap fè money nigga. Business nigga, m ap fè business nigga. Tout jounen m ap use mind mwen m ap travay pou fè money nigga. Money nigga, m ap fè money nigga. Mwen pa gen tan pou haters ka pale m ap fè money nigga. Biznis se pou tout real talk k ap byen brase. Si fanm ka fè lajan nan pwogram mwen yo. Ki mirak menn ou tcheke m menn? Di non papa. Monchè, depi w wè m tcheke w konnen gen afè menn. Se pa bagay ki fèt fasil bro. Ou si ke sa ke w di a menn? Monchè menn, mwen avè big patnè m nan menn. Nou gon pwojè la menn. M t ap santi dwòl menn pou m kòmanse l pou m pa mete w sou kou. Epitou m ap bezwen èd ou menn. Di m nan ki sans w ap bezwen èd mwen an non G. Dam lalo menn. Pale avè m frè m. Monchè men plan an menn. M ak patnè m nan menn nou gon rezo n ap met kanpe la menn. Sa vle di nou gentan gen tout moun ki pou pase machandiz pou nou. Men kounye a nou gen kòb, nou poko gen moun pou nou fè echanj avè l la menn. Nou bezwen kèk gran bòs atè a ki gen machandiz pou ban nou machandiz menn pou nou moute rezo a. E m konnen ou gen kontak baz. Buenas tardes, ¿a dónde se dirige? Bonjou. M vin. No le entiendo. M vin filme papye pansyon m nan wi. No entiendo. M di w m vin filme papye pansyon m nan. Pero no le entiendo. M di moun nan w vin siyen yon papye pansyon. ¿Cómo hago? Nan chak machandiz n ap pase, pa w la espesyalman retire akote bro. Ou konnen papa, ka gen pwoblèm ansanm avè w. Bon e mwen k pwopoze w sa bro, ki pwoblèm w ap gen avè m? Sou chak 4 kilo, konbyen m ap gen ladan? Fin jere tout bagay epi n ap chita la nou regle tout bagay. Serye menn? Yeah. Mwen pa gen pwoblèm frè m. N ap pale. Yo, m p ap bloke non menn. Yo. Yo, respè menn. Yeah, bro. Gen Dominiken k tcheke m ak ti kòb gen sa se panyen. Gen nèg ki panse y ap byen vire poutan m wè yo panyen. Business nigga, m ap fè. Baby. Baby. Ooh, baby. Tèlman fatige la. Ah, m gentan konn sa, baby. Ooh. Ya, baby, e pa n pa janm pale, non. Sa w te di m. Wi, boo, m t ap kite w repoze avan. Konprann? Wi, baby, jan m t ap di w la. Sot kraze m la, wi, cheri. An palan de sa, bon, sa Lepe al regle menm? Ah, Lepe sa a menm, depi kilè sa l gon kòb pansyon pou l al chache? Ban m wè l vini non. Ah, ben, sa k fè talè a. Lepe sa toujou ap fè moun fè kòlè. Ok, baby, e sa k fè talè a m t ap di w m gen plan pou ou, cheri. Eh, ki plan li la menm? Pa egzanp, ou konnen mwen a frè m nan, nou gon gran bagay ke n ap jere. W ap pale a nonm nan, wi. Li la, m koze bon non di a. Fout bagay sa menm fè m fè m plis nève. Bon, kote, kote. Bagay sa tèlman dous mwen. Nèg la pran pale, pale radòt. Ou konprann? Fò w pèdi tan pou granmèsi. Men poutan cheri. Oh, sa l ye la? Apa pòt la lòk? Mwen. Tale bebe, m tande pòt la ap frape wi. Sa k gen menm bebe? Gadon zen. Cheri! Tan li renmen dòmi, ou gen pou wè l nan fon somèy la wi. Baby! Kote, kote kle a? Kote m te mete? Wi, wi, wi. Nèg sa tèlman fè m fè m bagay. Acoustic Record.